Toujou, men se lè pou n mete fen nan show sa. Kisa w t ap di pou vil Pòdepè antanke fotograf? Tèlman gen bagay pou m di, genlè se yon lòt show wi, n ap fè pou Légitime di bagay sou vil Pòdepè. Donk, sa ke m ap di pou vil Pòdepè, vil Pòdepè, li pote, non sa l pote a, l pote l tout bon vre. Se yon vil ki gen lapè, kote ke tout moun respekte moun, men la sèl choz ke m kapab repwoche moun Pòdepè, se ke li pa fasil non. Li pa fasil non pou yon fotograf soti Pòdepè. Exact. Paske moun Pòdepè pa renmen peye foto yo a pri. Si w di yo 600 dola, yo di w pa ka fè l pou mwen 3 pou 1000 goud. Donk sa m ap repwoche yo. Moun Pòdepè peye foto. Donk, men yo toujou di, wi, prèske tout moun Pòdepè se moun ki gen plis lajan. E pa vre. Se sa m konn tande. Paske lè w se etidyan, w al etidye Pòtoprens, depi w di se Pòdepè w soti, yo panse w gen kòb. Donk, te gon tan vrèman moun Pòdepè te gen kòb. Men sa m ap viv nan fotografi Pòdepè a la, moun Pòdepè pa gon goud. Paske yo toujou di w foto 3 pou 1000 goud. Foto 3 pou 1000 goud. Donk, yon konsèy m ap ba yo tou, peye fotograf yo. Peye nou byen, pou nou ka bay tout nou menm, tout enèji nou, lè ke nou menm n ap travay foto an pou ou. Paske sa a mande tan, sa a mande ankourajman. Donk, si w pa jere tanperaman m, ou ka konprann. E tou Légitime Graphique, tout kliyan Légitime yo se bon bagay. Ok? E sa k fè tou, si yo pa peye w, ou ka pran 1000 an pou bay foto a? Non. M pa pran 1000 an. Paske si m te di yo 3 zè, 3 zè.